Bonjou, bonswa mes amours. Byenvni sou kanal Marie Jeanne Rasounen an. Ou menm ki abòne deja avè m, mwen di w yon gran mèsi. Ou menm ki poko fè sa, tan w ap gad videyo a, tanpri fè sa pou nou. E ban m yon like, pataje videyo a, kite yon ti kòmantè pou nou, silvouplè. Jodi an la, m vini avèk yon ti resèt trè senp. E kote m pral fè yon pwason nan fou. Men pwason an. Sa, depi maten l ap tranpe nan sitwon avèk sèl. M netwaye deja, kounye a l t ap tranpe nan sitwon ak sèl, vin la m montre nou. Pou fè pwason an, m ap bezwen zonyon, m ap bezwen piman dous, yon poud magi, yon oregano, sa se yon epis prepare m te fè, paprika, yon ti safran, epi pwav, sa se yon pèsi m rache, avèk yon ti lwil sitwon. Dakò? Ok. Avèk bagay sa m pral fè pwason an. Kounye a la m pral lave pwason an. M pral lave pwason an, m rache bagay yo. Apre sa m ap tounen ansanm avèk nou. Ok mes amours. M sot lave pwason an. M lave l, byen lave ak sitwon. Wè jan anndan l sòti. M lave l, m netwaye l, m filange l pou asid la ka antre ladan. Ok. Kounye a la m prale mete sitwon an. M met sitwon an nan. M met sitwon an paske depi maten l ap tranpe nan asid. Ok. Sitwon an. Ansanm avèk epis la. Ok. M met yon ti kal safran. Yon ti kal safran ladan epi met yon ti pwav. Pwav la, m mete bon ti kou pwav paske m pa met piman ladan. Ok, mete yon ti paprika tou ladan. Ok. Mete poud magi a. Ti poud magi a ladan. Magi a ladan. Ok, mete yon ti sèl. Malgre te gen sèl deja paske depi maten l ap tranpe nan sèl. Ok, kounye a la m pral bay pwason an la. Byen melanje epis la ladan. Met ti oregano. Yon bon kou oregano ladan, ok. Ok, kounye a la, m pral kite pwason an byen pran asid. M ap kite l pran bon tan pou l tranpe bon asid. Li gentan gen bon asid deja. Pou l ka pran epis lan, dakò? Kite l byen bagay pou l pran bon epis ladan. Wè jan l ye? Apre sa, pou m ka mete sa yo sou li avèk bagay yo. Lòt bagay yo, m te gentan rache yo, met ladan, kite l pran bon asid. Apre yon inèdtan, m ap tounen ansanm avèk nou. Ok, mezanmi, m tounen ak pwason an. Li gentan pran bon asid li la, li byen tranpe. Ok. Sa se piman dous lan. Piman dous, sa se piman vè la, piman wouj. M pa t mete piman wouj la non. E an apre m vin mete l ladan. Sa se zonyon an. Ok. Kounye a la menm, met nan plato m pral mete l nan fou an. Mwen pase bè nan plato a. Petèt pou pwason ka pa kole ladan, dakò? Ok. Mete yon ti zonyon anba l. Ti zonyon anba l. Piman dous anba. Ok. Ti zonyon, ti piman dous anba li. Mete pwason an. Genlè m ap pran, Bondye papa, m pa t mezire l avan non. M ap pran. Ok. Ok, men pwason an. Mete yon ti pèsi. Se pèsi. Mwen montre nou pèsi rache sa ye. Ok. Pèsi, rache zonyon. Mete bon kou zonyon ladan paske tout ji zonyon pral antre nan pwason an, pral ba l pi bon gou. Mete bon kou zonyon, piman dous ladan. Ok. Ok, mes amours. Mes amours, sa se yon ti pòmdetè. M te mete l fè yon ti bouyi tou piti, poutèt pou l ka bay nan pwason. Bon, m mete yon ti zonyon anndan pwason yo. Yon ti zonyon piman dous anndan yo. Melanje sa. Piman dous sa, zonyon anndan yo. Ok. Se sa. Mete ti pòmdetè a pou l ka byen bagay ladan. Ok. Ok, men pwason an. Simen yon ti lwil sou li. Yon bon ti kou lwil sou li. Ok. Se tou, li gen tout bagay ladan. M pa bezwen mete dlo epis la non. Sa se dlo epis la, m pa mete l ladan non pou l pa fè dlo. Dakò? Ok, kounye a la menm, m va met pwason nan fou an. M te gentan bay fou an, kounye a m pral mete pwason nan fou. Lè l fin kuit, m ap vin avè l montre nou. Ok? Men pwason an, mes amours, men pwason an. Pwason an gentan fin byen bagay la, li gentan byen boukannen, ok? M met ti pòmdetè yo ladan, tout bagay byen kòrèk la. Dakò? Ok, mes amours, men pwason an. Pwason an fin kuit la, kounye a m pral goute pwason an, pou m kapab montre nou kòman l sòti. Ok. Pwason an la. Yon ti pòmdetè. Ok. Ok, men pwason an la. Men jan pwason an sòti, nou wè. Ok. Nou kòman sòti? Nou wè jan l ye? Mwen se pwason an, li byen kuit, epi tou asid la byen antre ladan timoun. Bagay sa tèlman gou. Gade, nou fè l, epi tou n ap ban m nouvèl. Fè li, epi tou vin kite yon ti kòmantè anba videyo a pou nou di m kòman l sòti, dakò? Ok, men kijan ti pòmdetè a kwit. Wè. Tout bagay kòrèk la. Mwen m pral byen manje ti pwason m la. Ok. Mwen di nou yon gran mèsi poutèt nou pran pasyans nou gad videyo a pou mwen. Ou menm ki abòne avè m, mwen di nou yon gran mèsi. Ou menm ki pral fè sa, mwen di w byenvini sou chanèl la. Ok. Yon gran mèsi e ou p ap regrèt si w abòne avè m, dakò? Yon gran mèsi pou tout bagay. Mèsi pou pasyans nou. Babay, n a wè nan lòt videyo. Ciao!